Tiro. Se m sot nan vye reyinyon la, mesye. Chalè rete on lin pou tchwe m anndan. Ouf. Manje kache. Chalè a twòp. Oh, oh, oh. Mesye, chalè sa bon. Kote m pral ak chalè sa, hein? Mesye. Ap vini, asèpte Jezi. Jezi ap rele w, pa gen tan ankò. Li lè li tan pou nou vin bay Jezi lavi. Ap vini, asèpte Jezi, pa gen tan ankò. Jou a prèske rive, pòt la prèske. Mizè m pou kò mwen, ti nèg laplèn nan wi. Imajine w nan yon peyi m pa gen kay pou m rete, m touni m pa. Veye de di yo la, ay jodi a, jodi samdi la men pa ka pase. Ti nèg laplèn nan wi. Imajine w nan yon peyi m pa gen kay pou m rete, m touni m pa. Ou konnen ak chalè sa vre, nou tout moun prèske fin mouri nan peyi a. Chalè a twòp. Chalè rèd, menm nan kò w pa ka rete non pa. Sa w konnen n ap fè? Èske m ka yon djòb? Pa gen rad pou m mete, tout lasent jounen nan men zanmi m ap prete. Yon valiz sou do m, yon sachè nwa m pote. Lamizè rann ba yo mato m pa jwenn pou m prete. Li pa pale m bagay ki mal non, men l ap pale de sijè de kòman w ap viv yon sans, ou konnen pa nan move bagay non. Non, ou konnen, m pa dekouraje e m santi m byen jan m ap viv la. Men m renmen sa, m renmen lè nèg ap travay wi. Enben, m pa ka ba w rete, ou konnen. Ankò, mennaj mwen kite m paske m ba l twòp mantò. Kounya m ap chaje machin nan kafou ayopò. M fè ide pou m vwayaje men ni m pa gen paspò. M tèlman sire yo rele m bayakou. Lè m pale ak fanm yo rele m kòk lakou. Fann zòtèy mwen fin chire ak pye m fè twòp pakou. Se vre l renmen gay men kèk lè fò w pase ti tan avè l tou non. Non, ou konnen, mwen nan ka sa m ye a la, se pou tan m pa konn lajan. Men ou konnen, nèg vin chache lavi, ou konnen nèg gen madanm li gen timoun tou. Ou konnen pa tout lè w ap al di nan plezi, bagay ou konnen fò w jere e aktivite madanm ou, ou konnen sitou nou nan yon peyi deja pa gen travay deja, ou pa ka di w leve, se mete rad sou ou, kale frèch. Mwen ba w ka fè bagay sa yo. Li gen tan yo tou sa. Bon yo, mwen renmen sa men se yon patnè m ki pale m de ou nèg, sa k fè m rele w la paske li a konnen an pase w se ou misye t ap pale m de ou a men. Kisa patnè a di de mwen? Non, li pa pale m bagay ki mal non men l ap pale de sijè de kòman w ap viv yon sans, ou konnen pa nan move bagay non. Non, ou konnen, m pa dekouraje e m santi m byen jan m ap viv la. Men m renmen sa, m renmen lè nèg ap travay wi. Enben, m pa ka ba w rete, ou konnen. Men m pa ka kenbe w plis non men. Enben, n ap pale. N ap toujou pale men. Byen respè. Bon, mwen menm tou m ap la. M ap lage m la tou. Lamizè rann ba yo mato m pa jwenn pou m prete ankò. Mennaj mwen kite m paske m ba l twòp mantò. Kounya m ap chaje machin nan kafou ayopò. M fè ide pou m vwayaje men ni m pa gen paspò. M tèlman sire yo rele m bayakou. Lè m pale ak fanm yo rele m kòk lakou. Fann zòtèy mwen fin chire ak pye m fè twòp pakou. Oh Letènèl, kòman m sou kay Dora? Fè m gon poz tande pou m kwaze avè l, ou kwè m ap sonje pito m pa t sonje figi l. Ok, m ap raple m, m ap sonje depi m monte kote l te di m nan, m ap sonje kote l te montre m nan lakou a, epi m te wè bon de twa chanm kay epi m ap sonje kote m prale a. Antouka, ban m kontinye paske m kòmanse sot lavil la lwen la. Anba dlo pou m fè bè, lamizè pa dou. Depi lè m fèt m pa janm konn papa m vre. M ap viv ak manman m nan ti chanm kay on pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la, m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap rive wè. De tout fason, mwen menm m pran telefòn mwen, m rele misye, misye pa rele m nan telefòn mwen, mwen m ba misye yon bri pou m wè sa misye gen. Alo, patnè pa m. Sa k gen la frè m, m pa wè w menn ou lage m menn. Poukisa menn? A m te bezwen w la, m gon pawòl pou m di w menn. Kote m ka wè w la menn? A ou pi devan la. Enben m bezwen w la menm. M ap lage m ap vin jwenn ou. Dakò frè m. M fè ide pou m vwayaje men ni m pa gen paspò. M tèlman sire yo rele m bayakou. Lè m pale ak fanm yo rele m kòk lakou. Fann zòtèy mwen fin chire ak pye m fè twòp pakou. M anba dlo pou m fè bè, lamizè pa dou. Depi lè m fèt m pa janm konn papa m vre. M ap viv ak manman m nan ti chanm kay on pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap rive wè. Kay vwazin. Se pa pou dat non, m ap mache la non, m pa ka jwenn yon moun moutre m ka Sandrine. Pase jan m bezwen Sandle ijan la, m pa ka jwenn Sandle. Bon, menm yon ti patnè kanpe lòt bò a la, ban m mande ki Sandle. Pou mwen chodyè moute, lè grangou a mare m pran lari mal brase, mal brase, mal brase. M pran lari mal brase, mal brase, mal brase. Alè le trio! Se m sot nan vye reyinyon la mesye. Chalè retounin pou tchwe m andan. Ouf. Mwen detache. Chalè a twòp. Oh, oh, oh. Mesye chalè sa bon. Kote m pral ak chalè sa, hein? Mesye, sa m ta fè? Cho wi. Pa ka ret anndan. Kot kòkòtye mwen? Kòkòtye mesye. M nan m pa wè kòkòtye. Kote ti nèg sa menm si tèlman dezòd. M voye kòkòtye pou m ka jwenn dlo mwen. Paske fò m benyen paske chalè a twòp. Kòkòtye! Kòkòtye! Ti nèg dezòd sa. Yon m balo. Ou bezwen m pa? Fè rapid, m bezwen w. M ap vini, m ap vini. Se gadon chalè mesye, gadon chalè. Bon mesye, sa mesye yo di nan reyinyon sa la, hein? Bagay sa yo. Men mwen ou pa? Ah! Kòkòtye, chalè ap tchwe papa. Ou konnen ak chalè sa vre, nou tout moun prèske fin mouri nan peyi a. Chalè a twòp. Chalè rèd, menm lakò ou pa ka rete non pa. Sa w konnen n ap fè? Al pran galon dlo pou mwen. Fè rapid al pran galon dlo pou mwen paske pou m benyen. Lè w vini pou nou brase yon sòkòy. Mwen, sòkòy la ap dou aswè a wi pa. N ap brase yon sòkòy. Ok, mwen pran galon, mwen tann mwen la wi pa. Ok. E kot veso w? Bon, vwazin nan pa te pran veso a pa, ou pa janm ede li pran non. Anben ay non. Jodi a fò ede li pran wi pa. Ale, ale. Enben ok. Chalè ap tchwe m. Enben ok pa, mwen genyen galon an pa. Anmi. Nèg pa gon vye pitòk. Shit man. E pa mwen ak misye n ap mache mesye, misye di m mache devan. Misye di m mache devan l ap vin jwenn mwen. Men m kanpe la m ap tann misye pa pou dat men m poko janm ka jwenn misye toujou. E misye konnen nou pral soti gen anpil pyès enpòtan pou nou pale. Misye voye m kanpe devan l la e pa pou dat non. E pa pou dat nèg la voye m kanpe devan l la toujou men nèg la poko janm ka vini. M wè sa m ta fè pou misye men paske se zanman m misye ye, mwen oblije m ap pran ti tan m ap kanpe m ap tann misye la toujou. Oh mesye, gade kilè l ye mesye, nèg yo poko vin nan baz la. Sa nèg yo ap fè konsa mesye? Sa pa konn pase non mesye, men fè 6 è 47 la. E nèg yo ta sipoze la, e depi 5 è nèg yo konn la deja mesye. Sa k pase menm? Kòm yo poko fin fè non, m ap tann yo pou m wè. Oh, se pa. Ou tande? Depi lè m fèt mwen jwenn manman m nan yon kay tè san glasye. Ou konn traka gen pou bale kay tè, sa vle di se nan pousyè m batize. Figi m te sal, chifonnen ak 12 an daj li te ize. Tankou se bout bwa k fin siye kache nan. Oh, sa pa Mari? Sa l ap fè la? Woy, m mele. Li te kite m lakay la, men kounye a m sòti. Men m pa kwè li pral pale avè m dwèt, m ap pale avè l epi konprann mwen. Madanm mwen ta vin anba la mesye. Sa m pa byen wè. Oh. Kite l vini paske se lakay la m te kite l. Wi Jezi, m pa konn sa m pral di la non, m mele. Antouka, pou m avanse. Kòm li prèske rive sou mwen la, m ap tann li. Li pa fin ban m pawòl la menm. Pase m pran lakay la m te kite. M pa konn si fi l konn mache. Bebe. Bebe. Tankou se bout bwa fin siye, kache nan kwen je menizye. Yo menm rad pou met sou mwen, yo tout nèt yo fin chire. Menm sandal pou met nan pye m ki se boyo li fisire. Lavi m s on veritab dram, nan je m gon veritab lam. Manje m konn manje pi souvan l pa lòt k on veritab lam. M pa konn ki jan de enfòmasyon sa yo. Yon ti patnè ki nan zòn nan la, ki te sanble, si pou fè pa si pa montre m zòn nan, oubyen se moun zòn nan. Mwen m pa konn sa m bezwen, si pou m ta di nou zòn nan, paske m fèk sou pase nan zòn nan, m pa konn èske m pa tande w ale, devan w a mande m sa. Enben ok, mèsi. Pa de kwa. M konn bwose avèk chabon lè lakay mwen pa gen pat. M anvi rele on moun pou m brase l, telefòn mwen pa gen kat. Ou wè mizè mwen ankonbre, men sèl. Tò mesye. Lari sa. Ala wo. Pa. Sa w konnen? M pa vin pou galon non pa, m mèt mwen sa pa. M konn sa, ou pa pot gwo galon. Anye. Sa va pita nye tiwa. Pa rete non. Non pa, ou konnen m pa prete. Tan mwen la ou pa, ou konnen tiwa pa twò lwen. Tiwa pa tann ou. Ok pa. Fè rapid. Bon, mesye. Chans m te gen, m pa t mouri anba dekonb vre. Men sèl chans m te gen, m pa t mouri anba dekonb vre. Depi lè m fèt m pa janm konn papa m vre. M ap viv ak manman m nan ti chanm kay on pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap drive wè. Kay vwazinaj pou mwen chodyè moute. Lè grangou a mare m pran lari m al brase wè. M al brase, m al brase. M pran lari. M di prese, la lòt bò la. M di prese. Kòman bebe a? Kote w soti la? Lakay la m soti. Lakay la w soti? Wi. M pa di w pou w mache? E ou menm kisa w ap fè la? Oh. Ou pa konnen gason toujou ap mache ap chache pou fi? M jis fon ti soti m pa biblo. Ou jis fon ti soti. M pa kabann. Men ki bò w prale? On zanmi m pral wè. Yon zanmi w pral wè? Wi. Konbyen fwa m di m pa ba w zanmi? Men ki zanmi? Konbyen fwa m di m pa ba w zanmi? Men ki zanmi l ye? Ki zanmi l ye? An w ap mache san w pa konnen ki bò w prale. Kòman m pa konn ki kote m prale a? M di w m pral wè yon zanmi m, kòman m pa konn ki kote m prale? Ki zanmi l ye? Yon fi oubyen yon gason? Yon fi. Yon fi. Wi. Ou sispèk se yon fi? Wi. E bò kilè w ap rete? M al brase, wè, m al brase, m al brase. Ou tande? M al brase, Lamizè sele m tankou son sòl k ap pran mòtye nan men bòs mason. Wi, l sele m tankou son chwal k ap kal blende nan yon platon. Men m reziye m paske se chwal la se tenis mwen k sèvi m sentiwon. Li maltrete vi m tankou esklav, fè tout jounen m ap pyese kanson. Se sa k fè m santi lè m mouri, m p ap jwenn kòbyak pou pote mò mwen. Ni yon sèkèy kat fèy blanch omwen ki pou ta pote kò mwen. Tanpri God m ap mande w fòs pou m kontinye pote kwa mwen. Si isi ba se Gòlgota, tanpri mete yon Simon Pyè sou wout mwen. Manman cheri lè m trepase, ou te mèt fouye w tou mete m. Pou malfektè pa pran zonbi m, tout jounen pou y ap frete m. Si w ka pran wa li de twa sòm, mande Bondye pou l pwoteje m. Koz lamizè ki se sèl zam, e mechan yo ki vle pyeje m. Men jis kounya m ap dòmi anba galri, anba yon vye tòl koule m ap mouye lapli. Sann dife k sèvi m dra pou m kouvri, yon recho k sèvi m zòrye. Men jis kounya m ap dòmi anba galri. Ti gason, m pale w silvouplè. Bonswa. Silvouplè, ou pa konn ti patnè nan zòn nan la rele Sonde, silvouplè? Non, m pa rekonèt misye non. Ale pi devan la bonswa. Ok, mèsi. Ou e pa chak moun m wè, m mande pou Sandle, yo di yo pa rekonèt Sandle. M ap fè yon rive pi devan pou mwen. Ri, anba yon vye tòl koule m ap mouye lapli. Sann dife k sèvi m dra pou m kouvri, yon recho k sèvi m zòrye. M prèske rive wi, men rete m yon bon ti mache. Yon sèl pawòl m ap di w. Ou prale. Ban m ba w lè. Oh! Men l fè 6 è 52. A 7 è pil fò w lakay la. Mwen m pou dat ou sòti m te ba w lè? Sa pa regade w. Se chache m ap chache. Si m rete lakay la kouche tout jounen, ou pral pale mal mwen. Ale non, fè sa w fè a non. Talè wè w 6 è pil, 7 è pil m pa jwenn ou lakay la. Mal brase, mal brase. Fanatik yo, m ap mande pou nou pataje pwojè sa pou mwen anpil paske san nou menm ke m pa ka travay. Si nou pa pataje pwojè a pou mwen, kijan ke m ap fè travay fanatik yo? M mande nou silvouplè ann pataje pwojè a pou mwen. Mèsi anpil.